Lè yon nèg anndan Karayib k ap gade w, epi nèg la rete nan yon sèl, ou konnen ou ka kreye, ou kreye des haineux. Ou ka kreye des jaloux. Sa ka rive. Epi nèg la di kèt, kòman misye fè pran tout espas la konsa, men sa k pase? Paske se tout kote ki gen jalou. Selon mes informations exclusives, Grégory Jean Philippe boule maji anpil! Négatif. Non, talè. Paske nan menm envestigasyon sa a tou moun yo di li nye sa souvan. Sa rive deja ou fè lanmou avèk sèvant lakay ou oubyen yon sèvant ki sou katye lakay ou? Non, te gen yon sèvant nan kay yon zanmi. Sèvant lan te bèl anpil. Li te anfòm. M te tante, m pale avè l, epi sèvant lan di m li pa nan faz. Ok, Greg Jean Philippe. Sa rive deja Greg Jean Philippe, anfèt ou fè lanmou avèk 2 fi? Alò, depi gen refleksyon, sa vle di ke. Wi, non, depi gen refleksyon, te gen yon lè m te fè yon eksperyans. On threesome. Wi, yeah, yon bagay konsa. Èske anndan gwoup Karayib la gen de omoseksyèl? M pa okouran si gen omoseksyèl nan gwoup Karayib la. Nèg la pito blo tèt li menn, pou l konfime ke se sa. Nèg la gen dwa di w, a, Grégory Jean Philippe, monchè, misye gwo masisi li ye menn. Epi ou di l, kòman w fè konn sa? Misye di, bon, m fè l avè l deja! M pral pi lwen avè w, gon pakèt bann nèg papa. Si yo menm, y ap di moun masisi, se paske se yon pakèt masisi ke yo foule yo ye. E sa rive deja w twouve w nan espas epi w wè gen 5 fi ki deja pase. Wi, wi, wi. Ou wè yo, ou just di kèt menn, se yon konplo? Ou di mwens w ap gad yon foto, ou wè 5 moun deja nan menm foto a, w di mesye, fò ta di se eksprè yo fè. Konn gen plis, wi. Nan foto. Konn gen plis. Nèg Karayib kraze anpil fwaye. Wi, m konnen. Yo kraze fwaye. Sa fè sou dezòd la, Rigolo. Ah, gen bagay. Ann fè kaka la, Rigolo. Ah, non, tande, se. Tande, ah. Èske ou kapab ban mwen gonna get? Gen pwoblèm, se vre, men sa, pa w la pa gen pwoblèm. Rigolo, relax, monchè. Pa fè sa, Rigolo. M serye, man. Ou serye? Talè, get. Pa gen anyen, pa gen anyen. Kot dam nan ki te la, Rigolo? Li toujou la, li toujou la.